Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. Pa bliye, ou sou chanèl pa w la ki se Wout Konesans se Richès. Pa bliye nou la pou nou fòme w e enfòme w. Bon, e jodi an nou eskize nou prè de ou menm paske ou te sipoze jwenn videyo pi bonè, men te gen yon ti enkonvenyan, se sa k fè ke se nan lè sa ke n ap rantre lakay ou. Mwen espere ke w ap konprann nou. Nou konnen ke ou t ap tann nou, oke. E alò, ou konnen depi nou rantre nan kay la, fòk nou vini avèk yon bagay pou ou kanmenm. Bon, èske ou te konnen avèk kway e ou ka fè lajan? Èske ou te konnen kway peye? Byen rapid, nou pral wè sa avè w. Kòman kway li menm, li kapab peye. Sa se yon videyo. Ok, pa egzanp, w ap wè lè ke ou rive la, petèt pa menm moun li pa mache ankò, se pwen yo ban m chak jou. W ap wè sa ap vire toutotan videyo a ap pase. Ok, ban m fè yon ti poz li. Ok, toutotan ke videyo a ap pase, w ap wè yon ti, kòman m te kapab esplike sa? W ap wè yon ti bagay, ok, k ap mache, k ap fè wout tou sèk sa, l ap mache jiskaske videyo a. Sa pral depann de kantite minit videyo a dire. Sa ka rive yon videyo pa fin plen l, ebyen se yon lòt videyo k ap fin plen l, ok. Lè ke, e pa egzanp, yon moun ta voye demand lan ba ou, oubyen l ta voye link lan ba ou pou enskri, ok. E kisa w ap fè? Pa egzanp, m ap rantre sou kote k make kway bonis lan. Ok, nou wè sa ap mache. Ok, sa ap mache. Pa egzanp, lè yon moun fin konvida nou, oubyen li voye link lan ban nou, n ap rantre sou link lan, nou sèlman kadastral. Lè ke nou fini kadastral kounye a la, lè nou rantre sou, lè nou rantre sou li, depi la, depi nou apèn rantre la, y ap fè nou kado, bon, apeprè yon reyal. Sa pral depann de peyi ke ou ye a, ok? Mwen menm, chak jou ke yo ban mwen pwen, sa se pwen yo ke yo ban mwen an. Pa egzanp, mwen pral montre ou kòman ke ou kapab konvèti pwen sa yo. Men ni. Ok, ou wè sa yo make la? Resgatal. Resgatal. Ok, mwen peze sou li. Kounye a la, ou wè, mwen te genyen 3200 pwen. 3200 pwen ya, y ap ban m 32 santim pou li. Nou wè la, sa vle di li te 3252, yo pran 250, yo pran 52 a. Kounye a la, otomatikman m fin fè sa, yo di m konfime. Otomatikman m fin konfime l kounye a la, la m ap vin genyen 3 reais 83, ok? Bon, pliske m pa ba li, mwen kite l, paske m ap kite l monte toujou, ok? Alò, se la ke n ap mete yon fen avèk videyo nou. N ap retounen pou nou kapab ba ou plis detay toujou, ok? Mèsi, pa bliye abòne e pataje. Like.